Bonjou, bonswa fanatik, kòman nou ye? Jodi a m vin fè yon ti pale avè nou ankò paske sa fè lontan ke m pa janm parèt pou m fè ti pale avè nou. Nou vanse konn, nou vanse pa konnen kiyès ki konn ki mèt chanèl la. Jodi a m vin fè ti pale avè nou konsènan de sa k ap pase la Repiblik Dominikèn. Isit, prezidan dominiken ki se Luis Abinader ap manipile Ayisyen, ap manipile pou pretèks ke se Ayisyen ki pwoblèm nan. Manje chè, se nou menm ki koz, lavi chè, se nou menm ki koz. Nou pa konn sa pou nou fè. Li lage lapolis nan dèyè moun, li lage nèg dikin ki konn ap ranmase, k ap ranmase nèg a bòz yo, yo lage nan kò moun, nou pa konn sa pou nou fè. Men repons m santi ke nou menm Ayisyen, menm lè se pa tout dwàn yo, ladwàn yo ki fè l, men ladwàn Dajabón gentan bay yon bèl repons e m felisite nou pou sa. Nou menm Ayisyen k ap viv Wanament nan fwontyè Sendomeng, m felisite nou, anpil love pou nou, anpil respè e bon travay. Bon, m pa konn kisa rès moun, rès ladwàn yo ap fè ki fè yo poko bay menm repons lan. Pase si yo te gentan bay menm repons lan, nou t ap gentan jwenn yon siy deja. So mwen menm, lè m ap mache lontan, m te konn wè lapolis, m pa pè kounye a depi w wè lapolis nenpòt Ayisyen, depi w wè lapolis, ou kit ou te gen papye, kit ou pa t gen papye, ou oblije ap chache yon kote mete kò w. Ou ta parèt sou yo, ou pa konnen èske y ap rive sou ou, èske yo p ap rive sou ou. Konsa tou, lè w nan lari ou sou de chans. Ou kapab rive sou yo epi yo met men sou ou, yo mande w pou papye, menm si w te gen papye, y ap voye w ale. Paske kounye a la nan moman ou gen paspò, ou gen viza, ou pa tcheke, y ap voye w ale. Sa di nenpòt fason, depi se nwa ou ye, depi se nwa ou ye, y ap voye w ale. Nan moman la, pa gen afè Ayisyen ki gen papye, Ayisyen ki pa gen papye. Kit ou gen papye, ou pral nan peyi w. Se sa k fè yo voye yon mizik ki di konsa, Ayisyen retounen lakay. So se pou sa, nou oblije pa ka sipòte sitiyasyon an. Sa n ap mande, sa n ap mande pou tout Ayisyen mete tèt ansanm pou nou revòlte. Sa k ap travay avè moun pou yo deside yo di yo p ap travay. Depi nou di nou pa pral travay jou a tout dominiken ap revòlte paske se nou menm ki sous peyi a. Mezanmi ann leve kanpe pou n jwenn yon pou nou jwenn avèk moun yo. Nou pa kapab ankò. Si nou te si tout Ayisyen t ap fè yon sèl bagay leve di konsa bon nou n ap fè yon manifestasyon n ap revòlte pou peyi a, n ap revòlte nou pase twòp mizè nou t ap gentan jwenn yon souf deja. Men so, enpe ap chwazi fè l, gen lòt ki pap vle. Pase, m pa kont yo. Pase jounen jodi a, gen yon Ayisyen gen dwa leve, li di konsa, li pa pre travay, li gen dwa jwenn opòtinite pou l manje jodi, pou l manje demen. Li ka fè mwa, 2 mwa, 3 mwa ap manje. Men gen Ayisyen an tou, jou l pa al travay la, l pa konte. Paske nan panyòl, fòk ou peye kay, fòk ou achte dlo, fòk ou fè tout bagay, bil yo ogmante. Kounye a la, yon moun k ap viv nan Repiblik Dominiken, ou pi difisil ke yon moun k ap viv aletranje. Paske lontan m konn ap gade, se moun aletranje ki gen bil pou peye, fwa sa a, isit gen plis bil ke lòt peyi aletranje yo. Mezanmi sèl sa m ka di, m pa ka rete anpil. Mwen vin remèsye moun yo ki fèmen ladwàn nan. Moun ki te pran tòch li ki tay soude pòtal la, bon travay. Moun ki te mete kadna, ki te mete chèn, bon travay, m felisite nou pou sa. Se lòt dwàn yo, Jimani, Elias Pin, m pa konn sa moun yo ap fè yo poko kanpe pou yo di nou bouke fòk nou jwenn jistis nou avèk dominiken pase se pa tout se sak fè yo di w gen ayisyen k mal gen dominiken k mal paske gen dominiken ou parèt depi l wè imigrasyon l ap di w Molen pa avanse men gen dominiken tou menm si l te wè l ou antre lakay li l ap pran w l ap mete w deyò l ap fè yo pou ou se menm jan avèk ayisyen. M ap gade sou entènèt tout jounen m oblije ret sou entènèt pou m konn sa k ap pase. Moun ap mouri pakèt pa pakèt. Gen kote imigrasyon jwenn Ayisyen an, li tiye l, depi se kote k pa gen kamera, k pa gen moun, li tiye l. E yo bat nou anpil, yo bat Ayisyen yo anpil. Mwen menm sa poko rive m, m poko tande yon fanmi m sa rive. Men nou tout Ayisyen nou soti nan yon sèl zantray, se pitit yon sèl Bondye nou ye, nou pa kapab ankò, nou soufri twòp. Nou soufri twòp Jezi, m ap mande nou fòs pou Bondye fè nou jwenn jistis nou avèk nou. Mezanmi, m ap vin fè ti pale avè nou nan pwochèn videyo. Tchaw tchaw. Respè. Epi pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè pou nou kapab ankouraje m de travay la. Paske m kontan san nou menm m pa t ka rive la. Se si yon moun di fanatik pa fè pou ou, kòmsi ou poko janm sou travay paske se fanatik ki an premye de tout sa ou fè. Tchaw tchaw.